La santé spirituelle, nous allons pouvoir grandir ensemble. La santé spirituelle, avec notre bien-aimé Pasteur Capré. La santé spirituelle, c'est une bonne émission pour ton salut. La santé spirituelle, ta croissance spirituelle, c'est notre vie. Alléluia! Il est écrit que l'homme ne vit pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Voilà que Dieu a mis au cœur de notre bien-aimé pasteur Esler Capré un tel fardeau de nous apporter cette nouvelle émission qui est la santé spirituelle. Pour recevoir les notifications, veuillez abonner à notre chaîne YouTube Pasteur Esler Capré. Et pour plus d'informations, veuillez nous contacter sur 3 52 815 84 44. Que Dieu vous bénisse abondamment. Sa Jezi Kris fè pou ou, se sa l fè pou mwen. Nan eta ke w te ye ki pa t bon avan an, akoz de lakwa, Jezi Kris transfòme nou nan yon lòt moun. Li transfòme nou nan yon jan ke nou pa t ye ankò. Se sa k fè moun yo kounye a yo pote lakwa nan chèn yo, yo pote li toupatou, paske kounye a y ap di se te gras a lakwa ke Jezi Kris te delivre nou. Se gras a lakwa ki fè ke kounye a nou kapab pale. Se gras a lakwa ki fè ke nou kapab soti anba pwisans peche a. Jezi Kris te depouye nou de la, nan sa ke nou te ye. Men li di, il a dépouillé les autorités et les dominations publiquement, spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Sonje ke mwen di w lakwa avan se te pou lè brigan, men kounye a brigan, si nou wè brigan pote yon kwa nan li menm, nou mèt retire l paske l pa pou li ankò. Si w wè yon moun ap kidnape moun, ap vòlè bagay, ou wè l gen brigan, li gen yon sin lakwa, retire l. Lè pa l la pase, paske Jezi Kris transfòme l nan yon bon bagay. Chak fwa nou pale de lakwa, gen anpil tèm, gen anpil tèm m ap soulinye pou ou. Chak fwa pou w pale de lakwa, met nan espri w 4, 5 bagay ke w dwe imajine. Chak fwa w di lakwa, chak fwa w di lakwa, gen 5 bagay ou dwe imajine. Lè nou ap nan fen etid la, m pral chwazi kèk moun nan asanble a pou l ban m 5 bagay yo. Gen 5 bagay ke nou dwe ap panse lè w di lakwa. Ki 5 bagay yo ye? Frè Boni, n ap mete yo anlè a, silvouplè. Chak fwa w di lakwa, ou gen pou imajine 5 bagay. Men yo anlè. Premyèman, chak fwa ou pale de lakwa, fòk ou wè sa ki rele sakrifis. An nou di sakrifis. Ou ka di l pi fò. An nou di sakrifis. Premyè choz, chak fwa ou di lakwa, fòk ou pale, ou wè ou pale de sakrifis. Labib di ke Jezi Kris sakrifye li pou nou. Yo pa fòse li. Men sakrifis la, li pou le pardon du péché, li te konn fèt lontan nan tiye bèt. Men Jezi Kris li menm, li sakrifye tèt li pou nou san pèsonn pa fòse l. Men Dye li menm, li bay Jezi Kris an sakrifis pou nou kapab gen lavi etènèl. Se sa ke li di, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné afin que ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Jezi, sa ke rele sakrifis la, Bondye bay Jezi Kris, ofri l an sakrifis san ke pèsòn moun, pèsòn pa t mande sa. Men li bay li an sakrifis. Chak fwa ou wè lakwa, di, ah, premye choz, lakwa, sa fè m sonje sakrifis, sa fè m sonje ke Bondye te ban nou Jezi Kris kòm sakrifis. E dezyèm bagay ke nou wè, nan chak fwa ou wè lakwa, ou wè imilyasyon. Kiyès moun ki ka di m sa Jezi Kris te ye? Au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était, au commencement la parole était avec Dieu et la parole était Jezi Kris te Dye. Avan l te vin mouri sou lakwa, Jezi Kris te Dye. Men li imilye l, li desann li, jiskaske li mouri sou lakwa. Kote lanmò, nou di ke lanmò ki pli imilyant. Jezi Kris aksepte pran lanmò sa. Lanmò kote yo te konn mete brigan. Se brigan ki te konn la. Menm lè yo te krisifye Jezi Kris, li te gen yon brigan adwat, yon brigan agoch. Mwen bò lakay mwen, yo di lawon dwat, lawon goch. Sa k rele lawon dwat, lawon goch la? A pa t gen okenn lawon. E te brigan, te gen yon brigan adwat, yon brigan agoch. Paske se pou sa ke lakwa te fèt. Se te pou imilyasyon, se te pou te imilye moun sa yo. Men Jezi Kris aksepte tout sa. Li aksepte pou l kite laglwa li, li aksepte pou l kite wayòm li, li aksepte tout sa pou li vin pran imilyasyon sa a, pou l vin mouri menm kote avèk brigan. Epi non sèlman l mouri avèk brigan, gen youn nan brigan k ap pase nan betiz wi. Bon, jan w te konn bay moun gerizon pou sa w te konn fè yon moun, kounye a sa w ap fè bò kote m lan? Sa fè w pa retire kò w tou? Retire kò w tou jan w te bon. Nou konn wè anpil fwa tou, gen moun ki menm kote ansanm avèk ou, yo pa konnen kiyès ke w ye. Ou konprann sa m vle di a? Yo pa konprann kiyès ke w ye. Yo imilye ou, men si yo te sèlman konnen kiyès ke w te ye, yo pa t ap janm ka fè sa, yo pa t ap janm ka imilye w. Men Jezi Kris li aksepte sa sur la croix. Twazyèm bagay, se la soufrans. La soufrans. Nou konnen Jezi Kris te soufri anpil. Yo bat li, yo maltrete l, kouwòn pikan, yo detwi li. Tout soufrans sa yo Jezi te aksepte yo. E si w ap pale de lakwa, fòk ou wè soufrans sa. E Jezi Kris menm repete, li di, si yon moun vle swiv mwen, ou konn sa pou fè? Se pou pran kwa sa, pou mete l sou ou e pou kòmanse swiv mwen. Sètadi ke lè w kòmanse ap sèvi Jezi Kris, ou gen pou sakrifye tèt ou, ou gen pou imilye ou, ou gen pou pase pa lasoufrans. Se akoz tout soufrans sa yo, aprè tout soufrans sa yo, ke Jezi Kris li menm, li te aksepte, ki fè ke nou te vin genyen le salut. Lè w wè lakwa, ou wè le salut. Ou wè ke Jezi Kris ki te soufri, ki mouri, e ki ban nou sali, ki retire nou anba esklavaj peche, ki rann nou lib, tout sa yo pase pa lakwa. E senkyèmman, triyonf. Triyonf, triyonf, sa de jwa an ton Dye. Triyonf, triyonf, tresaye de jwa an ton Dye. Triyonf, se senkyèm bagay pou wè nan lakwa. Triyonf se senkyèm bagay. Lè w fin gen sali, lè w fin gen viktwa, kounye a w vin pase pa triyonf. Lè w fin gen sali, ou gen viktwa, ou vin genyen, ou vin triyonfe. Senk bagay. Ki senk bagay? Kiyès moun ki ka di m yo san ou pa gade anlè a? Sakrifis, kiyès? Imilyasyon, soufrans. Ankò? Dènye nou se di a, nou di se triyonf. Ann nou di pi fò. Triyonf. Ann nou di ankò. Triyonf. Triyonf. Ha! Nou pral kanpe sou triyonf. Sijè nou di, lakwa, un triomphe exceptionnel. Se pa exceptionnel, pa eksepsyonèl. Triyonf. Senkyèm nan se triyonf, se li menm ki sijè mesaj nou maten. Lè yo di triyonf, kisa ke yo di? Kisa triyonf ye? Lè yo pale de triyonf, kisa ke yo di nan triyonf? Frè Bonnie, ann nou fè moun yo konnen kisa sa vle di triyonf. Ann nou li tèks la ankò pou ka byen sezi l. Ann ale. Il a dépouillé les dominations et les autorités et les livrait publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Ann nou di triyonf. Frè Bonnie, ann nou avanse. Ha! Depouye. Se mo sa ki pral fè w triyonfe. Dépouillé, car il a dépouillé les dominations et les autorités. Depouye, depouye. Ou kapab wè gen kèk tèm ki sanble, men yo gen karakteristik pa yo. Dépouiller, c'est mettre à l'état de ne pas nuire dans le présent et dans le passé. Lè yo depouye w, lè yon moun depouye w, yo mete w nan yon kondisyon pou w pa nwi moun ankò. Yo retire sa w genyen an nan yon kondisyon pou w pa janm nwi moun ankò, ni kounye a, ni nan tan k ap vini. M ap ba w egzanp. Gen moun ki konn manje bannann yo, yo pran zo, yo kraze yo, yo pran mwèl anndan zo yo. Sa fè m te panse yon zanmi ameriken ki di ke Ayisyen, yo manje zo. Yo wè moun nan pran zo a, yo kraze ladan l. Yo panse yo manje zo a. Yo pa manje zo a non, se mwèl ki anndan l lan. Se li ke yo pran. Men pou ameriken an, li panse se zo a menm ou kraze ou manje. Bon, triyonf, se lè yo depouye w. Moun sa k kraze zo sa, ki fè w konnen yo ka kraze l? Se akòz li genyen dan. Bon, kounye a, si yo retire dan an nan ou, èske w ap ka kraze zo a ankò? Sa yo fè avèk dan an, yo depouye w de dan sa. Amen! Yo depouye w, ou pa ka kraze dan ankò, ou pa gen dan. Lè moun nan di w dyab pral manje pitit ou, ou kouvri avèk le sang de Jésus, kot dan dyab sa? Kòman l ap fè manje pitit ou? Kot dan? Lakwa depouye dyab la avèk dan l, li retire tout dan dyab, tout rache. Li pa kapab fè anyen avèk ou ankò, li pa kapab manje pitit ou, li pa kapab manje w, paske li pa gen dan pou fè sa. Li depouye w de dan. Depouye, yo mete w nan yon eta, nan yon kondisyon pou pa nwi moun, ni kounye a, ni nan tan k ap vini. Youn nan bagay Jezi Kris te fè atravè lakwa, se ke li te depouye lèzotorite e lè dominasyon. Li depouye. Dezyèm bagay depouye kapab siyifi, se deprave de la puissance de quelqu'un. Yo retire pwisans ou, pouvwa ke w genyen an, yo retire l nan nimewo 3. E nan 4 la, pou fini, li se imilye, destitye, degrade. Lè yo depouye yon moun, yo imilye w. Yo degrade w, ou pa gen grad la ou te gen ankò a. Lè yo depouye yon moun, yo retire sa w te gen an. Pa egzanp, yon moun ki militè, yo retire rad militè a sou ou. Yo pran zam ki nan senti w la. Yo pran grad ke yo ba ou a. Èske w toujou militè? Kisa w ka fè ankò? Ou pa ka fè anyen ankò paske yo retire tout pouvwa ke w te genyen an. E anfen, depouye mèt fen a la règne de quelqu'un. Lè yo depouye w, yo fini avèk ou. Yo fini avèk ou. Lakwa, an nou li tèks la ankò. Frè Doniel, nou fè yon ti vèsè, an pase, retounen anlè ankò, yon bal. Il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle. Kòman sa te fèt? En triomphant d'elles, kòman? Pa sa lakwa fè, se akoz de lakwa ke fè ou vin kapab depouye demon an, depouye fòs fènwa sa. Nan tèks sa, lè y ap pale de les dominations, les autorités, yo pa pale de la Russie k ap batay avèk Ukraine. Non, ni yo pa pale de Trump kounye a k ap batay avèk Kamala, m pa konn si m di non l byen. Yo pa, e pa de sa ke y ap pale w. E pa de otorite sa, lè y ap pale w des autorités ke tout moun sa yo abitye dans les airs. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, les autorités de ce prince des ténèbres, les esprits méchants dans les lieux célestes. Se moun sa yo ke yo depouye de pouvwa. Si w chita nan asanble a, m kapab di w ke yo advèsè a depouye, li pa ka fè anyen ansanm avèk ou ankò. Li pa gen pouvwa sou ou ankò, paske li depouye w konplètman. E sa te fèt an triyonfan dèyè l pa lakwa. Lakwa, se li menm ki fè ke ou triyonfe sou bagay sa yo. Lè yo di triyonfe, kisa yo di? Mwen renmen si nou ye tèm yo pou kapab konprann. Kisa triyonfe ye? Lè yon moun di yon moun triyonfe sou yon lòt, kisa yo di? Kite m di w. M ap ba w yon egzanp. Ou pa sonje David avèk Sayil? Sa k te pase David avèk Sayil? Aprè David te fin gen viktwa, pèp la vini, y ap chante, y ap di, David tiye konbyen? 10 000, Sayil tiye 1000. Yo t ap triyonfe, yo te kontan, yo te egzalte, yo t ap danse akoz viktwa David te gen sou ènmi an. Triyonf, li pi wo ke viktwa. Triyonf, se lè ke w ap rejwi, w ap egzalte, w ap kontan, w ap danse akoz viktwa ke w te genyen an. Se sa ke lakwa fè pou nou. Kounye a, akoz de lakwa, nou jwenn mwayen pou nou vin nan asanble a, n ap danse, nou triyonfe, nou kontan, nou fè tout bagay paske nou genyen viktwa sur le monde, sur le diable et sur la chair. Tout sa se paske Jezi Kris te fè sa pou nou atravè lakwa. Nou depouye, nou depouye de peche. E yo depouye dyab la de pouvwa ke li genyen. Se sa k fè nou fyè de nou menm, nou konnen dyab la pa ka fè nou anyen ankò. Sa l te gen pwisans ke l te genyen pou l ap fè w mache fè peche, li pa genyen l ankò, li retire, li pa sou li ankò. Pwisans ke dyab la te genyen pou ap fè w bay manti, li retire l. Pwisans ke dyab la te genyen pou ap fè w fè bagay ki pa bon de madanm, li retire l. Li retire li, li fè nou vin yon lòt moun nouvo. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et maintenant toutes choses sont devenues nouvelles. Ou depouye de sa k te pase, ou depouye de movèz aksyon w te konn fè yo. Dan Satan kraze, li pa gen pouvwa sou ou ankò. Se sa k fè maten an, m ap mande nou pou nou fè yon vizyon de lakwa. Fè yon vizyon de lakwa. Lakwa ban nou yon triyonf eksepsyonèl. Se sa k fè ke akoz de la pisans de lakwa nou kapab vini la, tankou mwen te di talè a, n ap adore, n ap chante, n ap danse. Se akoz viktwa ke Jezi Kris te pran sou dyab la atravè lakwa. Men kounye a, sa n ap fè? N ap rejwi de pisans sa. N ap rejwi de viktwa sa. Se sa lakwa fè pou nou. Pa bliye, nou di w ke lakwa, avan, se te pou lè brigan, men kounye a, lakwa, se pou nou. Paske Jezi Kris chanje sa. E chak fwa nou pale de lakwa, nou gen 5 bagay pou n ap. panse, senk bagay pou antre nan tèt ou. Ki senk bagay? Kisa yo ye ankò? Sakrifis, imilyasyon, soufrans, sali, triyonf. Men tout sa m tande se yon. M pa tande yon mo. Ki senk bagay yo ye ankò? Premye, 1, 2, 3, 4, 5. An nou di triyonf. Triyonf. N ap triyonfe nan Jezi, se pa vre? N ap triyonfe nan Jezi. N ap triyonfe nan Jezi. E se akoz triyonf sa maten an. Se akoz triyonf sa ke nou gen, akoz viktwa sa ki fè ke n ap triyonfe nan Jezi, ki fè nou gen pouvwa maten an pou n ap selebre la Sent Sèn nan Jezi. Akoz soufrans sa yo, akoz imilyasyon sa yo ke l te pran. Se sa k fè maten an nou pral reyini nan tab la maten. Nou pral reyini nan tab la pou nou kapab sonje soufrans sa yo ke l te pase pou nou. Se sa Labib di, chak fwa ou antre nan kominyon, chak fwa ou antre nan kominyon, li fè ou sonje bagay sa yo. Li fè ou sonje les souffrances et les péripéties de Jésus. Li fè ou sonje kòman Jezi Kris te mouri pou nou. Ki, tout sa ke l te pase pou nou, li fè ou sonje sa akoz sakrifis. E maten an, n ap antre nan la Sent Sèn. E pandan ke nou pral antre nan Sent Sèn nan, n ap mande ou pou vrèman, pou fè yon vizyon de la kwa, pou wè si w la. Èske w santi w la? Pou wè si w la, pou wè si w wout kwa. Èske w santi ke dyab la depouye, li pa gen pouvwa sou w, tout dan dyab kase, li pa gen pouvwa sou w ankò? Èske w santi sa? Èske w santi w ke w pa pè lè w antre lakay ou al dòmi? Èske w santi w ke w pa pè? Nou pral antre nan kominyon. Kominyon pen avèk ven. E n ap envite tout moun ki nan asanble a, ke w se manm asanble a oubyen w te vizite nou, depi w santi ke w an kominyon avèk legliz ou, n ap mande pou w antre nan kominyon ansanm avèk nou, kote w pral sonje tout bagay Jezi Kris te pase pou nou. E nou kote nou kapab di akoz de lakwa, se triyonfe n ap triyonfe. Akoz de lakwa, se anlè ke n ap pase. Akoz de lakwa, se rejwi ke n ap rejwi. Nou va pase nan kominyon. Pandan ke nou pral chante chan.